Non m se Dorvil Tèt Zami. E manman m soti Latibonit, papa m soti Gonayiv. E mwen, lè m fini lekòl segondè mwen an Ayiti, m pa t gen lòt chwa. Paske ke se sèlman desen ke m te konn fè. E ke menm lè m te lekòl, se desine m te konn ap desine. Tout moun te konn ap di, "O Ted, sa w ap fè la? Epa w pa ap swiv kou?" Mwen menm se sa m te konn ap fè. Paske se abilite sa ke m te genyen. Lè m fini, m te gen chans pou m te antre L'école Nationale des Arts, kote ke m te kotwaye tout gran mèt de la peinture haïtienne. Epi, se de la mwen kòmanse karyè mwen. Ayiti gen anpil atis k ap viv de penti e ki viv byen, ki reyisi. Gen de gran mèt de la peinture haïtienne en Haïti. Epi ki kapab pèmèt ou ale byen lwen, byen lwen. Mwen menm se ar mwen ki pèmèt mwen ale toupatou, ke m ale nan lemond, ke m te ekspoze an Frans, e Etazini, e Kiba, kote ke m pase, se a lèd de tablo m ki fè m ale reprezante peyi a tout kote sa yo. E m panse ke depi ke w ap fè yon travay ki pozitif, e ke w ap fè yon travay tou ki enspire lòt moun, e konsa tou w ap jwenn anpil moun ki pozitif tou ki vin jwenn nou, ki vin jwenn ou, epi ki deside travay avè w. Se konsa. Epi ki deside koleksyone tou, e achte sa w fè. Se konsa. Gen anpil atis k ap mande m, kèt menn, kounye a bagay yo mouri menn an Ayiti. M di yo non, e pa vre, paske kounye a la w gen yon avantaj ke anpil lòt pent lontan pa t genyen, ki se sosyal medya. Paske anpil moun kòmsi dan lèzane 60 yo, imajine w ki kalvè yo genyen pou yo te koni. Men kounye a la, yon moun ki gen yon travay konsistan ke l ap fè, ke l kapab moutre tout moun kisa l ap fè a, mwen garanti w ke gen anpil moun k ap wè w. E si w ap fè yon travay vrèman vre ke w serye, menn, li fasil, menn, kòmsi pou atire moun pozitif yo sou ou e pou fè sa avanse, paske Ayiti pa sèlman tout sa y ap montre de Ayiti yo. Gen anpil bon bagay k ap fèt de Ayiti, men sè ke sa w fokis la, se ladan nou jwenn rezilta. Men si yon moun fokis sou pozitivite, li gen pozitivite a k vin jwenn li nan kwen pa li, epi lavi kontinye. Pi gwo challenge ki gen nan fè art an Ayiti, sè ke gen anpil moun ki gen talan ki ta renmen jwenn yon reprezantasyon atistik. Mwen menm antanke atis, mwen gen anpil jèn ki toujou ap rele mwen, k ap di m, Ted, man, kòman w ka ede m? Kòman w ka ede m? E sa k fè, pwochènman, mwen panse fè yon sòt de art academy pou kapab ede lòt jèn pent e ki dan lonb pou kapab eseye konn kòman pou yo reprezante tèt yo, paske kounye a la, nou gen yon zouti, mwen toujou di sa, ki trè enpòtan, ki se social media, kote ke ou gen tout kapasite pou gon bagay w ap fè, e yon telefòn sèlman k nan men w, pa al fokis sou bagay ki negatif, fokis sou sa ke w ap fè a ki enpòtan, epi l ap pote rezilta pou ou. M kapab di w kilti a se tout sa k ap rete aprè nou sot bliye tout bagay. Ou pa ka bliye yon gran pent Ayiti te genyen, ou pa ka bliye yon gran chantè Ayiti te genyen, ou pa ka bliye yon gran, ou gade jis kounye a tout moun toujou ap pale de Langichat. Men kote ou ka, ou depi ou retounen sou sa k bon an, paske m kapab di kilti a se li menm ki fòs. Se kilti a ki fòs peyi a. Sa vle di ke Ayiti, m kapab di nan moman la la, se sèl bagay ki p ap janm fad an Ayiti. Depi yo pale de la kilti, tout moun o nivo entènasyonal e nasyonal konn kisa Ayiti reprezante. Men pi gwo opòtinite Ayiti reprezante nan art la, m kapab di nou, se trankilite despri ke atis yo genyen pou yo travay. Epi tou, menm ke ou konn tande pale de tout difikilte yo, men sa k enpòtan, se trankilite despri e sa ki kwè nan sa y ap fè yo, ki fokis, yo jwenn rezilta. Anpil atis tou ap mande m, kèt menn, koulè sa yo mwen ap itilize Dorvil, se pa an Ayiti w achte yo? M di se pa vre. Men, depi w se yon pwofesyonèl ou konn sa w ap fè, byen ke mwen menm, mwen achte materyèl tout kote, a vrè di. Sa vle di ke si m vwayaje oubyen m gen dwa pa al patisipe nan ekspozisyon, se si ke m gen dwa pa tounen ak kèk tablo, men m tounen ak materyèl kanmenm. Men m panse ke gen kote an Ayiti ke w kapab jwenn materyèl pou travay, kòmsi, men moun yo pa bezwen chèche sa kòm pretèks. Ou konprann, sitou atis yo, jèn atis yo, gen kote ou kapab jwenn materyèl pou achte, ou konprann sa m di w la, depi w konn sa w ap fè. E si w manke yon bagay tou, ou gen dwa kòmande li. Mwen, m panse ke mak fabrik mwen se koulè m. Se koulè tablo m yo. Paske anpil moun kounye a la kòmanse konprann ekriti la, yo kòmanse gen touch la, yo kòmanse konnen l. Paske depi yo rive yo di, ah, sa se Dorvil, sa se Ted. Paske chak atis, yo gen yon eta dam. Depi ke ou jwenn orijinalite, ou kite l sòti tou natirèlman, epi se konsa moun yo rekonèt travay ou depi yo wè li, depi yo konnen, paske depi yo wè koulè a, yo di, mwen, orijinalite m se nan koulè yo. E bokou plis ke nan fòm yo, men koulè yo, yo di moun yo anpil bagay. Konsèy mwen ka bay lòt atis ann Ayiti yo, se ke mwen ka di yo pa dekouraje, kontinye pèsevere, kontinye travay avèk seryozite, avèk detèminasyon, paske gon bagay ki trè enpòtan tou, ki rele fokis. Paske mwen menm, mwen gen plizyè ane, paske mwen gen prè de 13 an karyè, ke mwen se yon atis an plen tan, ke se sa sèlman mwen fè. Gen sa yo rele fokis. Fokis la, li mande tan, men se li menm k ap pote rezilta. Ou pa ka panse e fè tablo lè w vle epi w panse ke w pral koni, non. Fòk se yon travay li ye, menm jan a tout lòt travay. Menm jan medsen an leve chak jou l al nan klinik li a, chak jou menm ou leve fò w travay. Sa vle di ke yo pa ka jije w sou yon sèl tablo. Se sou ansanm de zèv ke w fè ke yo pral detèmine ke gon travay serye k ap fèt la. Pou yo jwenn mwen, nou kapab toujou vizite paj mwen ki se Tedzamy Dorvil, e ki se Tedzamy Dorvil sou Facebook. Bon, paj pwofesyonèl mwen se Dorvil Art. Epi Facebook e Instagram, e konsa tou nou ka vizite mwen sou www.dorvilart.com. Sa a se yon sit wèb kote moun yo ka al vizyalize sa m fè. Men nenpòt èv ke m genyen ke yon moun ka enterese avè l, li ka toujou ale nan DM mwen, li lage yon mesaj tou sa. Paske mwen fè shipping o nivo entènasyonal.